Terminer avec cette parole que Christophe te pwononse an 1817, 3 zan avan sa mort. Li di gen blan yo pa renmen nou, yo p ap janm renmen nou. Si gen de bagay pou nou pa janm negosye, se libète nou avèk souverènte nou. E si nou ta va wè yon jou nou ta va nan chemen pou nou pèdi souverènte e libète nou, si nou pa gen lidè, si nou pa gen moun ki pou kondwi nou vè la viktwa, nou mèt ay detere zo li yo e la va mennen nou dans la victoire. 3 ans avant la mort de Christophe. Et je termine avec, m ap fini ankò avèk pawòl sa pou tout moun ki la, au pied du roi, tout moun ki moun Milo. Christophe di blan yo pa renmen nou, yo p ap janm renmen nou. Gen de bagay pou nou pa janm pèdi, se libète nou e souverènte nou. E si nou pa pèdi libète, souverènte nou, monte Sitadèl la e detere zo Christophe, e Christophe a mennen nou vè la viktwa.